Al pi de lwen non. Al pi lwen. Fè bak toujou. Ok, ou mache vini mwen. Ok, ou rale yon bò. Vin non. Aye di, mwen menm, ou gade pou wè, yon moun ki pa gen anyen pou l manje, l ap ba w 100 dola. Li ofri w 100 dola. Li ofri nou kòb. Moun, konbyen, li pa gen anyen non. Aye di benediksyon pou moun. Aye di wayòm syèl w ap konprann li vre. Ou wè se yon moun ki ka manje sesi sela. Ou wè malere, malerèz la, li pi gen kè depase wi. Malere, malerèz la, ou wè kè m kontan ede w. Gen moun ou ede a, ou mande l, moun nan tou prè a pataje. Pandan se gen moun ki genyen, sa l gen l wè l twò, li twò, tankou li, sa l genyen an, li wè l, li pa ase pou etire. Li pa ka etire ladan l. Ebyen moun nan li menm ki pa genyen non. Men l gentan di l ap fè m kado, l ap pote yon kòk fè m kado. Tout sa e rekonesan. Elas. Pale avè nou non cheri. Mwen mande, mande m ap mande manman m malad, m abite Ench, m rete anba gran bouk nan Sili, m soti andeyò, andeyò nan Miguel pandan m te malad, manman m vin lopital avè m pou je m ki te pete, yon ti grenn ten ki te leve ladan menm kote a vin lopital avè m. Yo te mete yon fo je mwen, fo je a twò piti. Manman m vin arive malad kounya mwen m nan lari a, m ap mande, m ap mande pou li pou m wè sa m ka jwenn pou nou ka viv. Kounya pandan yo te voye m lopital Sendomeng, marenn mwen voye m pran telefòn, m ap kouri, m sot tonbe pye m, pye m tou malad nan pye, pye a tou kase. Kounya yo te arive mete yon fè pou mwen, m pa konn kilè mè yo pral retire fè a. Pou m mande, m ap mande nan lari a pou m wè sa m jwenn. M soti Ench, kounya m vin Mibalè. Se kijan w rele? Christela li ye, non manman m rele Sonia. Li gen 3 pitit. Li gen youn ki pa menm papa avè nou. Ou di zye a te pete kijan? On ten ki te vole ladan. Depi lè sa l vin bagay ou? Yo vin al lopital avè m, yo vin etire je a. Yo te ban m yon fo fo a vin rive an dat, li twò piti pou mwen. Wow. Donk ou di pye w te kase ankò? Wi. Vi a difisil pou nou. Esplike nou kijan vi a difisil pou ou. Kijan vi a difisil pou mwen? So, kijan w santi w pou wè nan lari w ap, malgre w pa wè w ap mande charite. Epi ou gen pwoblèm nan pye w, pye w te kase. M gen pwoblèm nan pye a. Gen de lè m konn sòti, m konn pa fè yon goud, m konn ap antre, m konn sòti, pi m konn sòti byen grangou, lè m ap antre, m antre pi mal ke jan m te sòti a. M konn sòti, lè m vini, m pa jwenn yon goud pou mwen avè lòt moun yo, pou mwen avè lòt sè m yo manje. Men nou menm nou pa janm bouke, se sèlman n ap lite avè lavi a. Nou met de jenou atè, n ap priye. Men ou di w konn sòti lè w antre bagay yo pi mal pou ou? Wi. Sa vle di ou pa jwenn anyen? Wi. Gen de lè tou m konn sòti, m konn jwenn. Ok. Manman w ap soufri tou? Wi, manman m paralize. Men kiyès ki mennen w vin la? Pou kò m m vini. Te gen yon sè m ki te konn mache nan lari a avè m. Kounya la li lekòl li menm. Kounya li menm li pa mande nan lari a ankò. Mwen menm si m ale yon ane, lè m ale nan ane sa, lòt ane m prete kòb m ta peye lekòl la pou li menm l ale. Lè li fè yon ane li pa ale, mwen menm la m konn fè yon ane m pa ale. Ane m fè m pa ale a, m prete kòb pa m nan. Li menm ane l ap fè li pa prale a, l ap prete m kòb pa l la pou mwen pou m ka ale lekòl. Waw, sa vle di yon ane, lè l ale ou pa ale, lè w ale l pa ale. Wi. Men ou konn li kanmenm? Wi, m ap fè dezyèm ane fondamantal. Se kijan w rele? Christella Elienor. Ou ka ekri non? Wi. Eple l pou moun yo. K Christella K S M pa ka. Ou pa ka? Ok. Non, si m ta eple l, m ap tankou, m ap kalkile anpil, sa vle di m mal pou m di lèt yo. Ok. Wow. Se ki laj ou genyen? M gen 12 an. So, kijan w santi w pou ou gen 12 an sèlman pou ou gentan pèdi yon zye, epi ou gentan, ou pè, pye w kase, w ap mache, ou pa ka mache byen, epi manman w paralize, ou pa ka ede tèt ou. Kouman w santi w? Je m deja pete tout, m pa t fèt konsa. M oblije pa pase je m pete nèt, m pa ka fè je a retounen. M oblije rete konsa. Manman m pye li paralize, li pa t fèt konsa. M pa ka di, m oblije nou rete konsa. Oblije reziye w? Wi. Pa pase bagay la gentan pèdi deja. M pa ka, li pèdi nèt pase nou pa ka fè retounen ankò. Ou pèdi l, ou pèdi l nèt. Wi. Men kiyès ki fè w konnen pou vin la? Ban nou verite, kiyès? Kiyès ki fè nou konnen pou m vin la? Bon, m konn ale bò mache a, m konn tande y ap di Mackenson, yo konn tande y ap di konsa, li konn fè kay pou, kay bay moun ki pa genyen yo. Kon kounya la, kounya yo di konsa, si m vini bò legliz katolik la, m ka jwenn li, gran mesye ki di konsa si m vin bò plas la la, m ka jwenn li, li ka ede m. Kounya la m koute mesye a vre, men tou m fè ti mande sou wout la, m vini bò legliz la, m jwenn de mesye, m jwenn yon mesye avèk de fi, kounya m mande, kounya la m mande yo, yo di konsa, men, yo di konsa, menm yo menm, gran fi ki di konsa, menm li menm, se mesye ki rele Mackenson nan, se menm li menm l ap tann. Kon kounya gran fi ki pran m, gran mesye ki pran m, li vini la avè m. Kounya la m rete gen bann moun la, m tann, m tann. Se ou ki dènye? Pa gen moun ankò? Men, m pa t konn si w te dènye, non. Si m te konnen, m pa t konnen si w te dènye. Tankou ou ta sipoze premye. Wi. Si m te konnen sa. Non, li pa t, non, li vin trè ta. Ok. Oh, ou pa vin twò bonè. Li t ap mande moun ki t ap vann nan bak sirèt. Ok. Wow. Kot manman w kounya? Manman m Ench. Men ou menm kot, a kiyès ou rete ou menm? Isi a? M pral ale talè. Kote w prale? M pral Ench. Lè sa? Wi. Tankou ou kite Ench ou vin mande Mibalè? Wi. M konn al mande Tomond, m konn ale, m konn al mande Piyon. M te mande yon sèl fwa Tomasik, apre sa, m pa ale ankò, pa pase m wè twò lwen, si m ale, m pa fè yon bon ti kòb, si m ale m fè yon bon ti kòb, l ap pi bon pou m pa pase si m arive, si m gen yon pwoblèm, y a jwenn yon ti kòb pou mwen, sou mwen, y a al lopital avè m, si m al yon kote k byen lwen, m gen pwoblèm, kounya m pa jwenn anyen. L ap pi mal pou mwen, l ap pi difisil. Si m vini Mibalè, m jwenn yon bagay, paske m wè Mibalè, lè m vini, m konn jwenn bon ti kòb lè m prale. E sa fè m vini isi. M konn ale Tomond. Nou konn Tomond, wa. Nou mande yon moun mete cash Lazelle 954 329 58 69, 954 329 58 69, 954 329 58 69. Kot Dikris? Ale Dikris. Ou mèt ale, ou mèt ale. Li 6 è 48, ou pral bay, ou mèt ale. Ou mèt ale. Ale kounya frè m pou ka gentan pase. Ou mèt ale, zanmi ale non, ou wè m di w sa. M konn sa ke m di w sa, ale non. Degaje w dekwa pou w ka gentan pase paske yo te dòmi. Yo te dòmi e Mibalè, m pa konnen w gen madanm responsablite l ye. Ou mèt ale. Tonton m ap pran moto, di li sa ap jere m. Ou mèt ale wi, ou mèt ale wi. Degaje w ale pou w ka gentan al jwenn madanm ou frè m. Degaje w. Degaje w. Bòn nwi demen si Dye ve. 6 è 49, degaje w di Kris. Sa vle di, ou al mande, lè w al mande a kounye a la, nou mande moun ekri cash slash zelle 9 54 329 58 69. Lè w al mande a, sa w fè avèk kòb la? M bay manman, m bay manman m yo, gen de lè nou konn sanble kòb yo, nou peye kay, gen de lè nou konn sanble nan kòb yo tou. Lè nou fin peye kay, nou konn sanble nan kòb yo, nou voye, n achte bèt nou voye lage andeyò, n achte ti poul, n achte poul, kabrit, ti kochon. E sa nou voye lage andeyò. Oh, nou wè John Q ki l voye 20 dola pou nou. Mande moun ki la tanpri rann nou sèvis. E mete cash la Zelle pou nou. Cash la Zelle 9 54 329 56 69. Pafwa yon moun pa menm bezwen tann nou mande sa. Si w wè bagay la tris ou menm ou ka rann nou sèvis. Mete l pou nou. Sa vle di kounye a la. E, èske kounye a la si pa egzanp. Waw. Tankou lè w deplase la, kilè w ap rive nèt? Ench. M pa konn. Èske ou pa konn dòmi deyò, non? Non. M pa janm dòmi deyò. Nou mande moun ki la yo mete cash slash Zelle 9 54 329 56 69. Nou gen 6300 moun k ap gade nou. Menm yon moun mwen pa jwenn ki mete pou mwen. Menm yon moun. Waw. N ap tann toujou, nou poko janm jwenn yon moun rann nou sèvis la, n ap tann toujou. W ap mande pafwa nan tout moun sa yo, ou ta menm sipoze gen yon moun oubyen de moun ki pou ap rann nou sèvis tanzantan pou ap mete l pou nou. Tout sa se pati nan travay la, tout sa pati de benediksyon. Nou di mèsi Sherlande, yon moun ki gen bon kè, wè li rele Sherlande Tamy. Sa w ta renmen di dam sa ki fè, ki voye yon ti kòb pou ou, sa w ta renmen di l? Mèsi, mèsi anpil. M mande Bondye pou Bondye beni, pou Bondye beni w, pi gade tout fanmiy ou, pi gade tout sè w, pi gad pitit ou, pi gad lavi w, pi pa kite lavi w mal pase, pi gad lavi w nan tout sa w ap fè, nan pi gade lavi w lè w pral dòmi. Pou m ap priye Bondye pou ou, pou Bondye toujou mete nan men w, pi toujou mete nan men fanmiy ou. Nou mande moun yo e mete Cash App la avèk Zelle la 9 54 329 58 69. Se sa kè m di w moun yo plis la pou plezi. Ou wè tann dat m ap di sa, m poko janm jwenn yon moun mete l. E talè si nou kòmanse mande pou demwazèl sa la, talè w ap wè live la a 2000 moun. Ou konprann? Se yon travay ki la pou bay moun plezi. Se yon ti gwoup moun ki konprann e ki sipòte travay la nan sans sa. E nou mande chak moun ki la, ki deja gen Cash App, ki gen Zelle, lage yon 20 dola, yon 30 dola pou ti pitit sa. E ki vrèman nan nesesite, ki lavi a vrèman nwa pou li. Ou konprann? Chak moun ki la, lage yon 20 dola, yon 30 dola, yon 40, yon 50 dola. Beni l. Jiska prezan la, m gen 2 minit la, m poko janm jwenn yon moun ki mete cash slash Zelle 9 54 329 56 69. E m poko janm jwenn yon moun mete l pou nou. Men m konnen gen moun ki konnen ni chak moun ki la. M di mèsi avèk Sherlande ki toujou fè yon jès. M fè di m wè 2 lòt moun la ki bay yon 20 dola. Alò bagay sa yo tèlman tris, si sa pa rive sou yon timoun 12 an, pye l kase, si w wè l ap mache, l ap mache de kote an kote, se mande l al mande pou sè l, lè sè al lekòl, li fon ane. Sa pou moutre w, e manman l paralize, sa vrèman vrèman difisil. M poko janm wè yon moun mete li. Mete cash la Zelle 9 54 3 29 58 69. Chak moun ki la, ede ti pitit sa nan sitiyasyon li a la. Paske nou konnen live la pral, live la pral desann talè la. Tout moun prale talè la. Chak moun ki la m mande w tanpri e si jwenn yon moun ki mete l. Moun ki mete l la l mal mete l paske li pa kole, li pa mete espas ladan l. M di w anpil moun yo, yo la pou plezi, pou griyen dan, pou bay blag. Ou konprann? Pou trip. Bon, travay sa pa yon travay trip. Pafwa nou fè l trip pou moun ka ri. Bon, se yon travay ki vrèman, vrèman, vrèman e pa yon jwèt. Men, bon, men, sa w ta renmen di Sheldine Saint-Fleur ki fè yon jès pou ou. Sa w ta renmen di dam sa ki fè yon jès pou ou. Sa w ta renmen di l, dam sa, ki fè yon jès pou ou? Sa w ta renmen di l? M wè w gentan kontan podyab. M kontan pou ou. Sa w ta renmen di moun sa ki fè jès la pou ou? M ta renmen di l konsa, pou Bondye gade lavi, pou Bondye gade lavi pou jous li mouri, pou jous li mouri, pi gade lavi byen, pi voye malè a yon lòt kote, pou Bondye li menm pase nan mitan, pi toujou gade lavi nan tout sa l ap fè, lè l pral dòmi, lè l pral kouche, pou Bondye gade lavi nan tout sa l ap fè. Kòman w t ap santi w si moun yo te ba w kòb, m te fè yon fason, m te ranmase kòb sa pou ou, pou n te fè yon jan bagay, men pou n te ba ou l, kòman w t ap, sa t ap fè w plezi pou wè w te ka al lekòl? Wi. Ou renmen al mande a oubyen sa e gen ou pa gen ki fè w al mande a? Genyen m pa genyen. Pale avèk moun yo, di yo, di yo, paske m kwè yo gen pitit, di yo fè yon jès avèk ou. Pale avèk yo, di yo ede w. Pale avèk moun yo. Di yo pou yo ede w. Fason. Mezanmi, ede m pou m konnen nou gen pitit tou. Pou nou wè yon timoun konsa, li pa ka al lekòl, ede l. Kè nou pa fè nou mal pou nou wè yon timoun konsa, li pa ka al lekòl mezanmi. Èske kè nou pa touche n? Kijan nou santi nou menm? Fè sa pou Bondye. Menm si se pa nou menm ki t ale fè l. Fè sa pou Bondye. Bondye ap beni nou. Kijan nou santi kè nou mezanmi? Fè sa pou Bondye. Bondye ap beni nou. Bondye ap gad lavi nou nan tout sa n ap fè. Bondye ap voye malè yo yon lòt kote pou nou. Bondye ap gad, Bondye ap pase nan mitan pou nou mezanmi. Nou mande chak moun ki la, chak moun ki la fè yon jès pou ti pitit sa, chak moun ki la e bay piti pa chich, chak moun ki la fè yon jès, fè yon jès, chak moun ki la bay piti pa chich, chak moun ki la fè l kado, paske nou kapab ranmase yon bagay pou li, anpi nou fè yon jan, depi nou ranmase l, nou ap fè fason nou jwenn manman l, nou fè l fason nou demen si Dye vle, nou fè manman l vini anpi nou pote sekou avèk manman l ki pa ale, chak moun ki la. Bay sa nou kapab silvouplè. Tout 5000 moun ki la, m konnen moman sa se moman tout moun pral kouri ale paske depi se moman nap mande sipò e anpil moun kouri ale. Ou konprann anpil anpil moun kouri ale. E men m konnen ke ou menm ki la si w pa gen ou pa bezwen kouri ale. Gen moun yo pa ka gade bagay la paske si l gade li tris yap bay men depi yo bagay yo pito kouri ale. Men chak moun ki la ede, pale a moun yo pou yo ede w paske ou pa wè nan zye w ap soufri ou vle al lekòl. Sa nenpòt sa ou konprann. Nou mande moun yo pa bezwen okipe l ki di fòk manman n vini an, sa nap fè a nou konnen nou pa kite nou fè travay la silvouplè ou konprann nap regle tout bagay tankou jan nou ou pa bezwen mande pou manman l vini m gentan di sa deja nou konn kijan travay la fèt m pa renmen pafwa lè bagay la rive yon kote se nou kap di sa pou fè pandan se tan chak jou m fè l devan nou jis kite tout bagay fèt jan pou l fèt pale a moun yo. E pou wè si yo te ka baw yon ti bagay nenpòt sa l ye a paske e nou gen 5400 moun la pifò lòt moun yo gentan ale pale avèk yo pou nenpòt sa yo te ka bay paske ou di yo gen pitit sa yo di a son verite pale avèk yo. Bon mezanmi fè yon jès avèm non men mwen pral ale jous Ench m te vini pou m te vin mande nou wè m malad nan je M anvi ay lekòl m pa ka ale. Gen de lè, gen de lè koze kay konn nan kò manman m malad se kòb m ap sanble. Gen de lè pou m konn sanble kòb. Kòb kay la, kòb kay la peye 5000, 2000 dola. M bezwen kòb kay la pou nou bay pase nan lwe kay nou ye mezanmi. Fè yon jès avè m non mezanmi. Silvouplè mezanmi, silvouplè. Si nou fè sa pou mwen mezanmi, m ap di nou yon bèl mèsi. M ap di nou yon bèl mèsi, m ap di nou anpil mèsi mezanmi. Fè sa pou mwen silvouplè. Men m pral ale jous Ench la. M pa kwè m ap ka ret ankò pase m pral ale pase l lwen. Pase depi manmi m pa wè m, li ka kriye. Pase pral pase afè kidnapè deyò, m pa vle pou yo kidnape m. Pi mal ankò mande m ap mande, si yo ta kidnape m, genlè y ap tou tchwe m. Nou mande chak grenn moun ki la e sipòte travay la, lage l. Jan nou di w la nou te gen nenpòt 6000 li gentan 5000. Depi se moman mande a, èd la e moun yo kouri kite live la. Kouri kite live la. Ou konprann? Alò nou mande ou menm ki la, ou menm ou diferan. Ou konprann? Se ou menm ki koz travay sa, sa l ye a. Nou mande ou menm ki la, ki avèk nou, ede nou silvouplè. Ede nou, bay piti pa chich, chak grenn moun ki la, fè nou kado yon bagay, e demen si w ap wè jan nou fè l. Ou mèt bay sa w ap bay la nou menm n ap fè yon fason pou nou ka rankontre avèk manman an, pou nou bay li. E ti pitit sa vrèman bezwen sipò nou. Chak moun ki la, lage yon 20 dola, lage yon 30 dola, lage yon 40 dola. Gade pou w wè. Ban m fè l. Al kanpe pou w wè. Kanpe pou w wè. Li paralize. ki li pa ka mache. Ou konprann? Li pa ka mache, w ap gade pou wè e kijan l ap soufri. Ou wè? Ou wè? Podyab, ou wè timoun ap mande, timoun sa, yon timoun pèdi yon zye. Ou konprann? Mèt vini wi. Ou wè? Ou wè? Se brete l ap brete pou wè timoun sa k avèk yon ti rad sal sou li. Ou konprann? Se pa lè n ap jwe, pafwa lè n ap fè live la, n ap griyen dan, n ap bay blag, sesi sela, men sa pa, ou konprann? Lè pati griyen dan, n ap griyen dan, men sa, se pa jwèt. Se pa jwèt. E kijan nou ka ede ti pitit sa li menm li ka pa mande nan lari a ankò? Ou konprann? Nou ka ba l yon bagay menm si nou pa ka fè tout bagay pou li, men si nou chak fè yon jès avèk ti pitit sa. Paske mwen menm lè moun yo vin devan m, mwen chwazi fè yon jès avèk yo. Se pa poutèt anyen m fè jès la. Se jis paske m konnen kijan, ou konprann, kijan bagay la di. Paske li di w li konn sòti, yo pa, yo, li pa antre anyen. Ou konprann? An nou chak ki la, ba l yon bagay. Ou konprann? Nou sèlman n ap fè sèlman e 10 minit. An nou fè yon jès. Ou konprann? Pafwa gen moun k pral di m voye l ale, sesi, sela. Kite nou fè travay la jan n ap fè l la. Ou konprann? Paske pafwa nou pa pataje, nou pa ba yon goud, men depi yon bagay nou toujou ap pase lòd. Fè li, fè sesi, fè sela. Nou fè tout bagay. Nou di tout lòt bagay. Sèl lè pou n ede a. Ou konprann? Gen anpil moun k ap di w tout bagay pou fè. Ou konprann? E gen bagay se kè fè mal yo ye. An nou mande chak grenn moun ki la, e chak moun ki la nan 5000 la. Dayè nou te gentan 7000 moun. Ou gentan wè nou gentan gen 4000. Men chak moun ki la, bay yon 20 dola, bay yon 30 dola, bay yon 50 dola. Chak moun ki la, fè yon jès avèk ti pitit la. Paske, e, ou konprann? Bon, m kòmanse bay moun. Lè yo pa vle ede ti pitit la, ap di w voye l ale. Ede yo. Depi w wè y ap di w voye l ale, se vle yo pa vle ba w yon donasyon. Ou konprann? Depi w wè yo pa vle ede, yo di w voye l ale. Ou konprann? Li twò ta. Yon komik papa. Pale avèk moun yo pou nou wè, n ap fè, nou rete 9 minit pou nou wè kijan. E nou di sa, si yon moun ta vle fè yon transfè, an ka ke ou ta vle fè yon transfè, ou ka ekri nou nan 509 33 87 05 76. Si yon moun, paske mwen m pa ka ede tout moun, m ka vini m ba yon pati nan pòch mwen. Men m pa ka fè tout. Ou pa konprann, se konsa l ye. M ka bay sa m genyen, men m pa ka fè tout. Chak moun ki la lage 20 dola, lage 30 dola pou li. Si w ta vle fè yon transfè pou ti pitit sa, paske mwen menm, depi m jwenn li la, m garanti w demen se m t ap fè w wè manman l. Ou konprann, m t ap remèt li. Ou konprann? Moun yo anpil, men m di w sa, ou ka pa kwè m. Depi w wè se bagay mande, ou pa gen live nan men w ankò. Ou rete ti gwoup moun sèlman ki ap gade yo, ki sou sipòte yo. Si w ta vle fè yon donasyon, ou pa gen Cash App, ou pa gen Zelle, ekri nou sou 509 33 87 05 76. Si w ta vle fè yon donasyon, ou ta vle ede, ou pa gen Cash App, ou pa gen Zelle, ekri nou sou WhatsApp ki se 509 33 87 05 76. Nou gen 4700 moun ki la. Nou bezwen chak moun ki la lage yon bagay, pase mwen menm demen si Dye vle, m kapab fè l ale demen si Dye vle, nou kapab fè yon jan pou nou kapab bay manman n. Ou konprann? Ba li l. Se trè trè enpòtan. Chak moun ki la, rann nou sèvis silvouplè. Mèsi anpil avèk sa w ta renmen di Delta Gilly ki lage 30 dola pou ou. Sa w ta renmen di dam sa ki fè yon jès pou ou? Mwen di mèsi. Mèsi, mèsi anpil paske ou gade m, ou gade m vrèman vre, kè ou touche w paske ou gen timoun tou. M ap di w, m ap di w yon bèl mèsi. Mèsi anpil paske ou gen timoun kè ou touche w. Mèsi anpil. E nou mande chak moun ki la e ki lage yon bagay sou Zelle la, lage yon bagay sou Cash App la. E paske nou rete sèlman, ou konprann, nou di mèsi avèk Jezila ki lage 20 dola. Sa w ta renmen di Jezila? Mwen di mèsi anpil. Jezila, ke Bondye ka beni w chak grenn moun ki la. E an nou soutni, an nou soutni ti pitit sa a ki vrèman nan nesesite, ki vrèman ap soufri. Nou chak ki la nou ka lage yon bagay pou, paske ou di yo gen pitit tou, il fò yo ka konprann ou gen pitit, yo gen pitit tou, pa vre? Di yo l ankò, di yo l ankò non. Mezanmi nou gen pitit tou pou nou yon timoun konsa mezanmi li paralize nan pye map soufri nan pye map soufri nan je. Pye m paralize, je m pete. Mezanmi, nou gen timoun tou mezanmi. Fè kè nou touche nou mezanmi pou nou lage yon bagay pou mezanmi. Li mèt te 50 goud mezanmi. M a achte yon bagay avè mezanmi. M a sanble, menm sanble m a sanble. M a achte yon bagay. Ay mezanmi, sa nou lage a m ap bay piti pase. Sa nou ban m, m ap pran paske m pa t genyen mezanmi. Nou mande moun yo pou yo, men nou di mèsi avèk Adrène Fleurimond. Mèsi anpil. Sa ou genyen. It doesn't have to be a lot. Li ka 5, li ka 10 dola. Ou konprann? Li ka 5, li ka 10. Ou mèt garanti nou n ap fè l byen. E nou di sa, yon moun ki ta vle fè yon transfè, ekri nou sou WhatsApp 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. Annik ekri m ap ede sou WhatsApp la. 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. Nou mande chak moun ki la, li te mèt se pou 10 dola nan 4000 konbyen moun ki la. Just fè yon jès pou nou ka soutni manman sa. Pou nou ka peye lekòl. Chak moun ki la, lage 50, lage 100, lage 20, lage 10, lage 5. Sa w kapab. Pale a moun yo. Di lage sa ou kapab pou. Mezanmi nou mèt lage sa nou genyen an nou mèt ban mezanmi pètèt menm dlo ma achte avè mezanmi sa nou banm map pran sa nou banm map pran pase menm pral achte pase menm pral inch la m pa ka ret isi pase menm pral ale talè la pase m pa kwè m ka ret ankò. Pa pase ta fè m ale. A kilè manman m ka ap kriye, ap kriye pou mwen pase depi pa wè m l ap kriye pase konn afè kidnapin deyò. Nou mande chak moun ki la pou jis fè yon jès silvouplè e nou menm n ap fè fason ke nou ka jere sa. N ap mande chak moun ki la, tout 4000 moun ki la, an nou jere sa, an nou jere sa, an nou fè l pou ti pitit sa, an nou fè l pou manman ki paralize, an nou fè l pou li. Ou konprann? An nou fè l pou li. Chak grenn moun ki la, w ap gade travay sa. An nou fè l pou li. Bay piti pa chich. Chak moun ki la fè ti pitit sa kado 50 dola, fè l kado 100 dola. Fè l kado yon 20 dola. Li pa sipoze enposib. Nou di mèsi avèk Alex Casseus. 20 dola p ap deranje w pou w rann ti pitit sa yon vi miyò. 20 an p ap deranje w. Ou konprann? Paske mwen menm mwen fè travay la devan nou. Lè m wè moun ap soufri m genyen m bay li. M pa kite moun yo. Ou konprann? Chak moun ki la, nou ka bay 10 dola wi. Nou ka bay 5 dola wi. Chak moun ki la. Nou mande chak moun ki la. Nou di Makenel ki bay 10 dola mèsi. Chak moun ki la. Ede. E nou di chak, nou bezwen chak moun ki la NBS fè nou kado 20 dola. Oubyen 50 dola, oubyen 30 dola. Oubyen sa Bondye mete sou kò w. M pral ale, pase menm wè fè nwa. Wi. Nou mande moun yo. NBS, mwen m ap kontinye pale avèk nou. Pase m pral voye ti pit la ale nan 2 minit. Chak moun ki la, ba nou yon bagay pou nou kapab soutni ti pitit sa. Chak moun ki la, ba nou yon bagay pou nou kapab soutni e ti pitit sa k ap soufri. E chak moun ki la, silvouplè, ba moun yon dènye fwa, pale avè yo pou yo la ka lage yon bagay pou ou. Pale avè yo. Mezanmi, lage yon bagay, lage yon bagay pou mwen mezanmi. Kè nou ap touche nou mezanmi pou nou lage yon bagay pou mwen mezanmi. Nou mèt lage sa nou ban m, m ap pran. Li mèt se 50 goud, sa Bondye mete nan men nou an. Nou mèt ban m, nou mèt ban m la, nou mèt ban m sa nou kapab la mezanmi. M ap pran pase mwen m ap soufri, manman m ap soufri. A kilè timoun yo lakay la, yo byen grangou, mwen menm y ap tann, mwen menm y ap tann vin, mwen menm y ap tann vini la pou yo ka goute, pou yo ka goute yon bagay mezanmi. Sa nou ban m nan m ap pran mezanmi. Li mèt se 10 dola nou ban mwen m ap pran. Pase menm prè ale la mezanmi. Fè sa pou Bondye non mezanmi. Silvouplè, m ap di nou yon bèl mèsi mezanmi si nou te. Manman w pa gen telefòn? Li gen telefòn men m pa konn nimewo. Wi, fò w konn telefòn, m t ap annik rele l. Ou konprann? Nou mande moun yo, an nou met tèt nou ansanm. E chak grenn moun ki la, e ki ap gade nou la, nou di, Menik, mwen voye 40 pou pitit la. Mèsi anpil. Si nou chak ki la nou te met tèt ansanm, nou te ka rezoud e ti kal nan pwoblèm demwazèl sa ki oblije. Sa vle di, se ou menm manman w ap tann, tankou lè w sòti la, se ou menm manman w ap tann pou Hein? Tankou se ou menm manman w ap tann la? Tankou Pou m rantre. E vre? Wi, pi ka goute yon bagay. Se ou menm li paralize? Ki laj lòt timoun yo? Gen yon gran sè m nan ki gen 18 an. Gen youn ki gen 14 an. Se tout timoun sa yo, lè w sòti nan lari, se ou k al pran bagay, lè w pot kòb la, li menm yo manje? Wi. Waw. E n ap mande chak moun ki la pou yo rann nou yon sèvis. E sa tris, m wè nou pa reyaji NBS. E nou di sa, chak moun ki la fè nou kado 20 dola, 30 dola, 40, 50, sa Bondye mete sou kò w. Nou bezwen moun ki la yo ede, paske nou ka fè l. Nou ka fè l, chak moun ki la. E nou di sa, si yon moun ou ta vle ede, ou ta vle ede, ou pa gen Cash App, ou pa gen Zelle. Ou pa gen Cash App, ou pa gen Zelle. Ekri nou sou 509 33 87 05 76. Ou grangou podyab. Ou ka ekri nou sou 509 33 87 05 76. Annik ekri m ap ede. Annik ekri m ap ede. Annik ekri m ap ede sou 509 33 87 05 76. 509. Abigail, mèsi. Ou bay 20 dola, 29 dola sou Cash App la. Si w pa gen Cash App, ou pa gen Zelle, ou vle fè yon transfè, si w p ap viv Ozetazini, ou pa gen Cash App, ou pa gen Zelle, ekri sa, ekri m ap ede a sou WhatsApp. Depi w ekri m ap ede sou WhatsApp, m ap voye non ba ou. Sou WhatsApp, pou ekri m ap ede a sou WhatsApp. Pa anba live la, paske gen anpil vòlè anba live la. Sou WhatsApp la, se 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. Depi w ekri m ap ede, m ap voye yon non ba ou pou ka fè yon transfè sou WhatsApp. 509. Nou di mèsi avèk Alexis ki bay 5 dola nan Zelle. Sa montre volonte w gen. Yon moun ki vle fè yon transfè, ekri nou sou 509 33 87 05 76. 509 33 87 05 76. E m ap ba w, e n ap eseye fè yon ti mande pou ou. Demen si Dye vle, e si manman w ka deplase l, non? Li p ap kapab, si li ta deplase, chofè yo pa vle pou yo pote l pou anpil kòb pa. Pou konbyen kòb yo ka pote l? Chak moun ki la fè yon jès, pou konbyen kòb yo ka pote l? Yo ka pote l tan m wè. Maten chofè a te pote m vini 50 dola. Ok, konbyen kòb ou konnen yo ka pote manman w vini? Yo ka pote nou de a tou pou 80 dola. Enben ok. Konbyen kòb sa ye? 1000 goud. Sa vle di sa ka pote manman w, ou menm a manman w tou vini, pa vre? Wi. Pase m vle demen se pou m wè ou menm avèk manman w. Wi. Pase sa moun yo ap voye pou w la m pral kontinye mande yo. N ap ranmase yon bagay pou n remèt ou avèk manman w. Ou mèt vini. Si w pa vini w ap pèdi kòb la wi. Wi, demen maten. Demen se a kilè w ap vini? M pa konn, paske m pa konn moto, m pa konn moto a si l ap kouri fò tou. Ok, men a kilè w ap kite? Sa depan de moto m ap pran. Ou ka gentan rive a 11 è? Non, maten m te rive a vè midi. Enben ok, m ap tann ou a midi. Di manman w konsa ke w jwenn yon moun k ap ranmase yon kòb pou li pou ba ou pou ka ede w avè l pou lekòl li pou sante l. Wi. Ou tande? Men, sa se sere sa. Ok, sa se bagay pou ou ansanm avèk e, ok. N ap fè sa. Wi, fò l ale. Ok, wè sa. Sa se pou lè n rive pou n achte manje. Sa e 400 dola. Wi. Men non. Sa e pou manje. Ok, sa se pou manje, pou vini demen se vre. Men sa pou kenbe nan men w pou ka peye moto. Wi. Ok. Ou konn kòb sa e 1000 goud, pa vre? Wi. Ok. Ale non. Si lòt bagay m t ap fè mesye al depoze w bòt podyab li bagay. Pase ban m tou, ban m tou etire kòb moto a fè, yo ban m lòt ti kòb. Yo ba w lòt ti kòb, ok. Tou etire kòb moto a pou ka sere sa yon kote fon. Men demen si Dye vle, etire kòb moto a, men demen si Dye vle, demen si Dye vle, demen si Dye vle, demen si Dye vle, fò w bagay wi. Wi. Fò w vini, si w pa vini, ou p ap jwenn li non. Ou wè sa w gen nan men w nan la? Avèk sa, l ap plis ke sa, tande. Paske fò ou menm a manman w vini pou m ka achte rad pou ou. Ou konprann? Wi. Si w pa vini, w ap pèdi l wi cheri, tande. Wi. W ap vini? Wi. Bonè. Depi w vini, e si w pa wè kote w antre, ou mèt vin annik antre la. Di, mande Mamoun, di w ap tann Mackenson, tande. Wi. Bò midi ou di w ap vini? W ap rive a midi? M ka rive a vè midi. Enben ok, midi, midi 30. M ap tann ou cheri. Ou tande? Wi. Chire. Nou mande moun yo ki la pou yo rann nou sèvis. Chak moun ki la, an nou lage yon bagay nan Cash App avèk Zelle la pou nou ka soutni. Pase solèy kouche, yo ka ale pran m pou 50 dola. Ale pase solèy kouche. Ti granmoun wi tonton. E li k ap pran swen fanmi an wi. Ti granmoun. Mete 80 dola deyò. Mete 100 dola deyò. Mete 100 dola deyò. Ou a manje yon bagay wi. Lè w rive w achte bagay. M ap mete. Mete sa, mete sa. M ap mete sa nan mitan 10 goud yo. Ok, pa gen pwoblèm.